Hello everybody, byenveni sou chèn Miss Castor lan. Si se pou premye fwa w ap gade, pa bliye klike sou ti bouton wè k make subscribe ou abòne a pou kapab abòne ansanm avèk chanèl la. Konsa lè nou mete yon videyo, ou kapab toujou wè li. E si w toujou vin gade nou, mèsi paske ou tounen ankò pou yon lòt bèl videyo. Jodi a mes amours, nou pral pale de Strong ansanm avèk Fednaelle, kòm ou kapab wè tit videyo a, de zen ki ap pase antre yo menm. Si w potko tande live Strong te fè sou Instagram nan, mwen pral mete l pou ou pou tande pou yon ti tan, paske li te pale anpil, m ap ba w tande yon ti tan, yon ti kout, yon ti bout ladan l tou piti, epi n ap antre nan detay yo. Mwen gen vi m, ok? Nou pat ka viv ansanm ankò, nou tou lè de kanpe, nou konnen nou pat ka viv ansanm ankò. Sa fè plis d'une année ke mwen menm avèk ou nou pa an lyezon ankò. M te toujou rete an bon relasyon ansanm avèk ou. M te konn jwe nan feyton ansanm avèk ou, piblik la pat konn sa. Ok? M konn jwe nan feyton, piblik la pat konn sa. Ou te konn jwe nan maryaj, m pat janm nan relasyon ansanm avèk ou ankò. Se paske m konnen manman pitit ou, mwen manman pitit mwen ke w ye, m gen respè pou ou, nou youn gen respè pou lòt, nou kontinye jwe fè bagay la pwofesyonèl. Men w vire bagay la kounye a yon sans ki pa pwofesyonèl. Ou vire bagay la ankò, ou fè kòmsi m vin papa, kòm papa pitit ou, ok? W ap trete m de chyen, de masisi, ok? De vòlè, de dyòl santi. Mwen m pa janm konn monte sou rezo m ap trete w mal. Tout manti w ap fè sou mwen, w ap fè pòs, w ap di konsa w men Strong di sesi, Strong di sela, Strong di bagay. Fedna, si m t anvi di w yon bagay, m t ap kanpe nan figi w m di l. M t ap monte sou rezo m di l san ke m pa bezwen kache. M pa pral kache anyen pou ou, ok? Sa ke m ap di w, lè w t ansent pou mwen, m te chache djòb pou ou nan paryaj pa m, ou te pran nèg nan paryaj pa m nan. Èske w konprann? M pa t janm pale de sa. Ou te pran nèg, ou konn trè byen de ki nèg m ap pale a. Ok? Ou t avèk Kino, kounye a ou pa ka vin monte w ap vin pran pòz ke se ou ki sent, bagay sa yo. M pa t pran w vyèj. Ou te gentan pèdi deja, ou te gen nèg deja, ou t ap woule plizyè nèg deja, Fedna. Ou pa ka vin pran pòz kounye a la se ou ki sent, se ou ki tout bagay. Sèt, chak moun ka fè erè nan vi a, men ou pa konn fè erè tou. Ok ou pa konn fè erè tou? Konbyen moun kap monte kap voye moun bouzen sou youtube ki pa bouzen tou? Konbyen fanm ki pa bouzen tou? Hein? Konbyen nèg kap voye nèg sanzave, vakabon ki pa konn koupe mennaj? Mezanmi janm te di nou video a yon ti jan anpil m ban nou tande yon ti pati ladan li premye bagay ke mwen pral di se pa paske m fanm pou m pa bay verite Depi tout zen sa yo kòmanse an la, depi sou lè premye zen an te lage kote Wilmix Production te revoke Strong, li pa t janm pale mal, li pa t janm desann Fednaelle e nan tout bagay sa yo k ap prale vini an la, li pa janm reponn mal. Sa nou kapab di l. So si l reponn, gon bagay ki pase. E si jan Strong ap pale a la nan tout sa l di Fednaelle di l yo, si Fednaelle di l li vre, manzè rive twò lwen. Premyèman, gen anpil fi ki toujou di yo wi, se pou gason pa respekte yo, gason, men pou fè yon, pou respe, pou fè yon, pou yon gason respekte w fò w fè respè w. Anpil moun toujou di yes nou konnen ba zam fanm se bouch li. Men lè ou gen pitit ansanm avèk yon nèg, ou sipoze respekte l paske ou renmen pitit ou. Ou renmen pitit ou e pa bliye timoun yo on jou yo gen pou yo grandi. Bay videyo sa yo ki rekòde ki gaye sou tout rezo sosyo yo, y ap rete menm si nou delete yo, ap gentan gon moun ki rekòde yo. Ok? Y ap toujou la pou yo wè kijan manman yo ak papa yo te konn ap pale sou rezo sosyo. Dezyèmman, menm si Fednaelle ta fè tout bagay, di tout bagay sa yo, m pa konnen si yo eseye aranje sa antre yo nan an prive. Sinon, yo, bagay la pa t gentan bezwen rive sou tout Facebook pou Strong menm ap trete Fedna boubou oubyen, m pa vle di tout mo a, the B word, ok? Li rive twò lwen. Fednaelle reponn. And mwen pral li kisa Fednaelle di. Mesaj yo anpil mes amours, m ap ban nou pati ki pi enpòtan. Fednaelle reponn li di, epa w pa di kiyès ki vin di w mwen te ak direktè paske mwen te jwenn plis atansyon pase l nan travay la. Ou konn kiyès paske se ou ki te vin di m li di w sa. Epi, tank gason ayisyen renmen bou bou. Ou fè katran de katran, 2 pitit ak yon bou, ou pa menm fè ADN pou timoun yo. Ou still t ap okipe bouz an ak 2 pitit li yo, sa k pase menm? Epi, sa k pi bèl la, ou te konn ap plede devan tout moun pou bou, bouz, m pa ka di mo a byen timoun, an, pou ap fè lwanj di l pa konn twonpe w non, adje, kilè w dekouvri li te konn twonpe w la? Se mwa fevriye a ou dekouvri bouzen an paske se depi lè sa ou pa chwazi okipe yo ankò. Waw! Sa rèd, sa rèd la ou kite yon bouz, ou pran yon lòt ki pi rèd. Si w konprann, si w vle konprann, w a konprann, sa vle di, li kite Fednaelle kite yon bouz, epi l al pran Jenny Queen ki pi rèd. Jenny Queen sa kon limena vre. Lòt pi rèd. Ebyen, ti gason w ap fè vi w nan pran e okipe bouz. A 40 an, ou still ap mache leve bouz kay met yo, tansyon ak sik k ap tiye w baz. Tag li pou mwen paske m ap tann rès live la. Mezanmi, men sa m ap di an. Gason pafwa, yo pa konn kijan pou yo chwazi fanm. M ap toujou di sa. Nou pa konn kijan pou nou chwazi fanm, paske si de medam yo ap toujou gon zen, e zen an fèk kòmanse, paske p ap janm gen yon lapè antre Jenny Queen ansanm avèk Strong, antre Strong avèk Fednaelle. Rezon, Fednaelle gen de pitit pou Strong, Strong ap toujou nan yon lyen ansanm avèk Fednaelle, y ap toujou konekte. Kòm Fednaelle di li pa okipe ankò Strong, si se vre, fò w te gen pitit ou pou pa pran child support, m pa konn si Ayiti bay child support, si yo fonksyone byen, but ou sipoze te gen pitit ou. Epi sa Fednaelle di an se sa. Poukisa gason ayisyen depi yo nan kont ansanm avè w, yo toujou di w tout kalite bagay, yo di w tout kalite mo. Byen ke medam yo nou fè sa tou, men fi pi sansib. Gon seri de bagay kote nou pa bezwen rive, nou gen timoun. E jan m di nou an, zen sa poko ap fini antre moun sa yo. Paske zen an long e li long, li long anpil. Ok, Fednaelle te fè yon lòt post ankò. Bonm nan mal eklate, konplo a mal monte, live la kanpe, oops, se sa w t ap prepare dat sa pou w te detwi m sou rezo a, kote rès achiv yo konpè? Ou bliye di si m te rantre nan paryaj pa m a 2 mwa edmi ansent wi bòs, mwen te pran konje a 7 mwa wi, sa pa t fè w mal pandan mwen t ap kouche a lòt nèg sou pitit ou a nan vant mwen tonton? That's funny. Ou te bliye fin ekri senaryo a tonton epi ou te rete ak bouz lan jis ou fè yon dezyèm pitit ou te prèske fè yo paske doub 6 te fin mouri nan men w. Fednaelle doub 6 pa konn mouri nan men gason menm si gason an gen 70 an li ka fè pitit. Ok? Se nou menm fi apre nou gen depase senkantèn nou. That's it. But gason an ka toujou fè timoun menm si l nan 70 m kwè. But, mezanmi, bagay sa li poko ap fini antre moun yo vrèman vre. Paske de jan zen sa ap pati la, li p ap sispann. Li p ap sispann. Epi tou Fednaelle, si Strong pa t bon konsa, si w gentan fè yon premye pitit pou moun nan, ou wè sa mal pase. Poukisa w kite tèt ou al pran yon dezyèm? M di sa nan plizyè videyo mwen. Lè nou ansanm avèk yon gason, nou wè gason an pa bay avantaj oubyen li pa respekte nou, li gon seri de bagay l ap fè. Poukisa ou fin pran yon premye epi ou lage kò pou pran yon dezyèm? Epi m te di sa nan dènye videyo m nan, jan ou pran l se konsa w pèdi l cheri. Si w pran l nan men yon lòt, se yon lòt k ap pran l nan men w. E si nou menm nou, ni ou menm ni Strong, si nou vle zen sa stop, se sispann poste sou rezo sosyo, sispann fè videyo, paske zen an poko ap fini. E paske nou gen timoun, timoun yo gen pou yo grandi demen, m konseye nou pou nou stop. Chak moun ap fè afè yo, nou pa travay ansanm ankò, good, Strong, take care pitit ou, Fednaelle menm non w ap fè ti videyo, ou gen chanèl YouTube ou, w ap fè movie ou, kontinye fè movie ou, Strong, kontinye fè movie ou, e lòt demwazèl lan Jenny Queen, tout moun rete nan patiraj ou fè afè w, si se vini l ap vin wè pitit li chak weekend oubyen 2, 3 fwa pa semèn, li vin wè pitit li, epi that's it. Nou pa bezwen fè yon zen. Pwoblèm ki pase, m pa konn poukisa depi yon atis, yon gason ayisyen kite ansanm avèk yon fi, toujou gon pil zen, toujou gon pil bagay, nou toujou ap denigre lòt, desann lòt. Men nou te renmen yon jou kote nou t ap di baby I love you, baby give it to me, all that. Poukisa lè nou kite toujou gon pil zen, lè ap denigre lòt, lè ap desann lòt, lè ap bagay lòt, alò ke nou gen pitit. Si w pa gen pitit, zen, li pa tèlman yon bagay. Si w pa gen pitit, ok, fine, men lè w gen yon pitit ansanm avèk yon moun, toutan timoun yo la, toutan timoun yo piti, espesyalman lè yo piti, moun sa ap toujou nan vi w, w ap toujou gen yon kominikasyon avèk timoun yo, e si timoun yo gentan abitye papa avèk papa yo, menm si w ta di timoun nan p ap wè papa l, timoun nan pral di w, manmi, where is daddy? Kote papa m? So nou granmoun, nou de granmoun, si Trump, si Strong gen tout laj sa, li gentan nan 40, gen karantèn, se laj pou gen matirite, pou gen plis matirite. Epi pou jere vi w, ou gentan gon lòt moun nan vi w, jere tèt nou epi fè sa nou gen pou nou fè. Nou ap fè zen sou rezo sosyo, fè videyo, epi bagay. E m swete nou te renmen videyo sa, mes amours. N a pral pale nan ti tèt kòmantè yo. Pa bliye abòne ansanm avèk chèn nan lè nou mete yon videyo pou kapab wè li. E n ap wè yon lòt fwa pou yon lòt bèl videyo. Pa bliye, pa di betiz mezanmi, nou pa oblije di betiz, ou oblije di sa ki pa sa, n ap jis bay opinyon nou, mwen menm m ap reponn nou, n ap dyaloge ansanm, san di betiz, san nou pa oblije ap rantre nan manman youn lòt. Mèsi, n ap wè ankò.